genyen l, genyen l, se Bondye k konn bay pitit. M ta swete chak moun nan moman sa ki pa gen yon pitit, toujou met nan tèt ou, Bondye se yon plas pou ou pou l ba w de twa pitit oubyen yon pitit, ou pa byen bay tèt ou pwoblèm pou pèsòn, pou pèsòn, paske Bondye. Alo? Wi, wi, alo, alo? Ou tande m? DJ a kòman ou ye? Bonswa, bonjou, sa depan lè w pral gade videyo a, se Tika Love ki retounen avèk yon lòt videyo lakay ou pou ou. Jodi a l deside pou l prezante w la petite fille qui est là, pitit fi m. Mwen deside prezante nou sou chanèl la. Mwen te di m t ap rete tann se lè chanèl la grandi pou m prezante Keyla. M di m pa vle pou Keyla anreta dèyè chanèl la. Mwen jodi a m deside pou m prezante nou. Sa fè tou mwen deside prezante nou akoz jodi a nou deside fè yon manje pou nou mete sou chanèl la. Epi mwen pa gen moun pou ki kenbe l pou mwen, mwen avè l nan kizin nan, nan kitchen nan, mwen oblije vini pou nou vin fè manje ansanm. Epi m tou deside pou m fè nou fè konesans avèk ma petite fille Keyla. Ok. M pral montre nou kijan m pran swen Keyla nan jou k ap vini yo. M ap montre nou tout jan mwen avèk ma Keyla fonksyone. Ou menm ki pral fè kòmant, ki pral kite yon kòmantè pou mwen, pa bliye pou di m èske ma Keyla 100% Tika Love, èske l sanble avè m? Anbyen l pa sanble avè m pou nou di m, ok? Di ay, di away. Li pa deside pale, li poko pale. Ma Keyla gen sèl 2 months, oh sorry. Ma Keyla gen sèl 2 mwa. S on bebe li ye, li pa gen anpil mwa. Li gen 2 mwa sèlman. S on bebe ki fèt an mwa d'octobre la la. Li gen sèl 2 mwa. Ok? Di ay. Pale ak kamera. Di moun yo kòman yo ye. Ou ka pale, depi w fè yon siy y ap konprann. Anben guys, swiv avè nou, kòman nou, mwen avèk ma Keyla, nou pral fè manje pou jodi a. Nou pral fè manje a, swiv avè nou kòman nou pral fè manje pou jodi a. Li kontan, li kontan, lè m di nou li kontan, li kontan paske li te anvi wè nou vin prezante tèt li sou chanèl la, ok? Ok, Keyla. Sa m pral fè timoun pou ki pi fasil. K ap pi fasil. K ap pi fasil pou mwen. Makawoni an gentan fin kwit. Kounye a la, ou ka wè, m te kite dlo a cheche nèt. M ap just vide sadin nan ladan. Epi pou m mete tout bagay ansanm, l ap soti byen. M ap vide tout bagay ansanm pou l fè yon sèl. Paske mwen dwe pwoteje la petite fille ma Keyla, m dwe pwoteje l pou anyen pa rive l. Paske m pa konnen si Bondye ap ban mwen ankò. Gen moun ki konn bezwen yon bebe, yo pa ka jwenn. Si mwen menm Bondye fè m gras, m genyen l, fò m ka pwoteje l pou m pran swen l. Sa pa vle di paske m pral fè manje a fè yon sèl, Tika Love pa konn fè manje. Non, mwen konn fè manje. Epi moun nan ki konn fè yon bagay, menm si w wè l te fè l jan w wè l fè l la, l ap soti byen. Ok? Mwa! Ok, kounye a la, n ap ouvè cho a. Oh, Keyla t anvi konnen nou. Men, m ap make sure anvan mwen mete Sadin nan nan li pou l pa tèlman kraze pou lwil la ka kenbe l. M ap met yon ti lwil fri anvan ansanm avèk makawoni an, apre pou m kapab vide sadin nan. Ok? Si ou menm ou bezwen goute manje sa, di m epi m ap fè Makelay pote l pou ou kote w ye a. Ok? Pa vre baby? Ok. Se yon lòt mizè ankò. Lwil mwen fini timoun. Moun pa dwe manje anpil lwil. Nou wè mizè moun ki gen pitit. M pa di lè m di w wè mizè moun ki gen pitit la. M pa di w sa kòmsi pou dekouraje w, pou di a ou pa bay gen moun pou ède w avè l, pou dekouraje w pou pa fè w pitit. Se pou fè yon pitit. Se pou gen yon pitit paske Bondye pa t voye w sou tè a pou pa gen ou menm ou ka chwazi konn si ou son yon lòt moun ou pa dakò gen yon pitit men si w deside pou gen yon pitit ou dwe fè mari w ba w yon pitit kòm se pa mari a se pa ou menm tou ki ta vle pa genyen l genyen l se Bondye ki konn bay pitit. M ta swete chak moun nan moman sa ki pa gen yon pitit, toujou met nan tèt ou, Bondye se yon plas pou ou pou l ba w de twa pitit oubyen yon pitit, ou pa byen bay tèt ou pwoblèm pou pèsòn, pou pèsòn, paske Bondye gon plan pou ou nan lavi w ok. Ay koukou, ay koukou. Sa e sadin la timoun. M konnen gen moun ki pral di, ah bay sa m santi byen, li ka fè byen. W ap konn jòj. Lè w gen pitit w a konprann. W a konn kòman yo fè manje tande. Lè w gen yon bebe tankou Makela w a konprann. Dayè m pa di moun fè l, fò m pran swen l. Chodyè a pa vle rete non timoun. Ou vle manman? Humm. Epi tou timoun edem priye pou papa Makela vini pou m ka plis soulaje paske m te kapab di nou m soufri anpil akoz papa Makela pa bò kote m si l te la konsa tou m te ka di kenbe bebe a pou mwen pou m fè manje a pou m fè yon bagay pou nou manje pou nou nouri nou men elas li pa la. Ou menm ki pa gen mari w bò kote w ki bezwen w bebe, m pa kache di w, w ap pran gwo soufrans, m pa fè w kè w sote non, men w ap pran gwo soufrans, gwo soufrans. Depi w pa gen papa timoun nan, w pa gen moun bò kote w k pou ede w avèk timoun sa, m te kapab di w, a, w ap soufri anpil pou timoun sa, ok. Enben, ede m priye pou pa make la retounen. Vini America pou li vin jwenn Makeyla pou li ka edem avèk Makeyla paske timoun nap travay an ven gon bagay yo rele babysit dekè se li menm kap touye manman pitit nan peyi etranje moun te ka fè 2 3 4 pitit manje pou piyay isit paske ayiti ou ka wè moun fè 53 pitit bagay, lè w di moun nan ou pa deside konn si w nan peyi etranje li panse ou pral fè 3 4 pitit menm jan avè l men li pa konn kisa w ap pran li pa konn ki mizè w ap pran pou w achte daypè pou w achte daypè pou w achte bagay makèt pou fè makèt pou timoun nan ah w ap bon bagay yo rele babysit la menm anm avèk bagay dekè sa se li menm k ap touye moun nan peyi etranje pou timoun yo. Nou reziye nou, se konsa lavi a, si peyi nou te gen prensip sa tou, ou te kapab wè peyi nou te grandi plis, tout moun t ap oblije rete nan peyi yo pou yo te fè yon sèl avèk fanmi yo. Men elas, nou pa kapab. Se lavi a k mande sa, nou reziye nou. Pa vre? Bon, nou gade manje a, n ap tounen ka. Pale, pale manman. Pale Queenie. M ap ret tann nou pou nou di si m sanble ak Makeyla. Apre rekonesans nou fè avèk Makeyla, ou menm si w ta renmen konnen kisa mwen te pase lè mwen t ansent Makeyla, kijan akouchman an te ye pou mwen, tout bagay, just di m anba kòmant yo, epi m ap di nou kòman sa te ye pou mwen, paske m bezwen ban nou sekrè pou timoun, kijan w kapab jere timoun, kijan w kapab pran swen yo, si timoun nan gen gaz, kisa w kapab fè pou li, pou retire gaz la k nan timoun nan pou l ka kite w dòmi leswa, wa di m si w bezwen yo, trè byento mwen gen pou m vini avèk yo, ok. Mwen te kwè manje a bon kounya, m mete Makeyla fon ti kouche. Li pa kriye. Depi wè w ba l manje li rete. Men depi w wè l di w li pap rete, li pa janm wè w, ou pa janm vin fè jwèt avè l, li pap rete. Men depi w fè jwèt avè l, l ap rete la. Li bon.